ka sanble a madanm ou. Wi, men la, m pa di w, nan moun fin pran. Nan, cheri, la. Yo, bagay sa tèlman fè mal, men. M pa ka konn sa. L antre m pa konnen, lè l sòti m pa konnen, sa yon bagay pou ban m. Yo, kite. Pale. Mwen pale. Yo, ki bagay ou konnen m konte fè men? Yo, m bezwen met yon nèg sou lis manzè pou jere manzè mwen an tèm de tès. Yo, men m konte ba w ti bagay sa. Tankou la ou bezwen pase m yon tès la pou wè se mwen tout bon. Se pa tankou se mwen tout bon. Tankou pou m wè. Gade pou wè si l ap fè bouzen sou ou. Pou m wè si manzè p ap twonpe m vre jeneralman. Paske mwen renmen manzè anpil menn. Men e sa pou fè men. M ta pral di w sa tou, kòm mwen gentan vin la menn. Pase, yo, manzè anfòm baz. Mwen teste manzè vre papa. Banm jere sa pou monchè. E pa menm ou ye menn. Oh, ou panse m pral lage w? Men konnen madanm mwen li fò jere sa yon fason frè. M ap jere l monchè, m ap byen pran san m baz, m byen pran swen l menn, m byen teste l pou ou menn. Sa nan menm. M ap ba w sa sou de ti chèz baz. Ok, trè byen. Valè nan mwen frè mwen panse w ap jere m. Shit! Men fanm lan. Ok, ann ale. Bonswa bèl kreyòl. Bonswa mesye. M pa menm bezwen mande w, m gentan wè ke w anfòm. M anfòm e ou menm? Jan ke w ka remake l la, mwen plis ke anfòm. Ok. Anfèt, m ap pwofite felisite w. Poukisa? Mwen gen plis ke mwa depi m ap swiv ou. Ou toujou bèl. E anplis, waw, ou konn sou. M santi ke si ke m ta lage kè m nan men w, w ap byen pran swen l. Yon jou fè l pitit ou an? M pa kwè sa non. Padon? M pa kwè sa. Pase. Speed. Mama. Mama. Mama, èske ou ka ban m pèmisyon pou m fè yon ti chita bò kote w la? Pa gen pwoblèm. Ou ka chita. Mèsi. De rien. Ou pa di m anyen. Ou di m w ap vin chita, pa gen pwoblèm, m ba w pèmisyon. Mama. Wi. Ekout. Wi. Ekout. M tèlman ap chache okazyon sa lontan. Vrèman? Ya, chita bò kote w, m ap chache sa lontan. Dabitid, m souvan akonpanye. Ya, ou pa rekonèt mwen. Se petèt premye fwa ke w wè m. Jan m sou la, m ap swiv ou lontan. E m jis ap fè pridan. M pa fè flay nan sa ke m pral di yo. Kòman sa? Èske m ka ale dirèk? Wi, men sa m ap tann, vin dirèk sou mwen paske ou vin chita la premye fwa ke m wè w. Ou vin chita, m wè w gentan, m pa konprann. Vin dirèk sou sa w ap di m nan. Mama, pa pran l mal non. Sa pral depan. Ou konnen ke Mama, ou konnen ke m renmen w anpil? Se vre. Trè serye. Tèt chaje. M wè w timid, m wè w gen ti bwa nan men w epi kote m sa. Poukisa w timid la? Mama, yon bèl fi tankou w. M vle di yon si bèl fi tankou w ke w renmen l, li pa fasil. M ap tranble la, ou ka remake l. E sa ou t ap di m ki fè w timid mwen an? Mama, rive di yon si bèl fi tankou w ke w renmen l, kwè m souple, li pa yon bagay ki fasil. E mama. M konn tout sa w pral di m. M konn tout sa w pral di m nèt. Ah bon? Ok, m asepte. Wi, m asepte, m renmen ansanm avè w. Tout bon? Men yon kesyon, ou pa gen mennaj? Baz, pawòl serye m bay sou ka vle la menm. Sa w fè m bo m bo m wi sa pa janm di mwen sa. Sa k kenbe m? Monchè! Wè menn, m tèlman pran ka pa w la baz an konsiderasyon. Depi menm jou menn ou ban m jemisyon pou ou a, m tou al jere sa. Yow! Monchè! Gade, ou wè depi m pran la men sòt, ou gentan konn sa m vle di w. Gade, ou gen moun nan men w menn. Oh! Yo, m pa konnen men sa k te nan tèt ou baz, ki bagay fucking bagay jalouzi te nan tèt ou baz. Gade, wè menn, yo, ou wè fanm sa w gen nan men w la menn. Wè si w pèdi l baz. Si w pèdi fanm sa fè nou pap janm jwenn yon lòt konsa ankò non. Fanm nan mwen pa pèdi m bay, e pa fin bay pèdi ke m fè jalouzi sa yo menm. Gade, yo, m rive sou manzè menn. M pap ba w manti frè m, m pale. Ah, m di w men pawòl menn. Ou konnen gen fi ki renmen aparans bagay sa yo. Yo, tout, gade m rale lajan, m rale tout bagay menn. Gade manzè kanpe dan. Ah! Mwen m pa janm wè fanm di konsa menn. Yo, ou gen fanm nan men w menn. Sa m di w la baz. Ou wè fanm sa baz. Jere l. Menm si w ap fè bagay kòmsi w wè l ap pale nan telefòn, fè ti bagay, w pa bezwen enkyete w. Bon fanm gen nan men w. W pa bezwen fè jalouzi anyen. Ah. E frè m, mwen pran fanm de jere w. Yo, pa rete, pa rete plake. Shit mesye, gad ki moun ki pèdi fanm nan la mesye. Se te jalouzi menn. Sa m pa nan fè l fanm ankò tande menn. Jalouzi madanm mwen, m madanm mwen, m pa renmen tande bebe. Oh mon Dieu, m santi m alèz. Mwen menm tou wi bebe. Waw, sa m avè l toujou bèl wi menn. Gad fòm mesye. Love you baby. Mwen non plis cheri. Ouais. Oh. Mwen pa gen chèn, fò m achte yon chèn pou ou wi. Ah, chèn mwen bebe. Bon, se nou ki la la. Wi baby. Oh, serye. Speed. Mama. Oh. Ou rekonèt li baby? Mwen menm. Kote m konn moun sa cheri? Oh, ou pa konnen m? M sezi, li konn non nou wi. Ou konnen nou sou Facebook e bay, e nan sou moun sa n ap mouri an. Nou wè de moun nan lari, pran pòz nou konnen nou, pran moun sou, pran bagay sou Facebook menn, vin fè makak nan figi moun. Li ka wè m sanble a madanm li an tou baby. Sa w di konsa baby? Ou genlè pa wè w cheri, ou pa wè yon nèg lèd menn, bèl fanm tankou m ka sanble a madanm ou. Wi men, la, m pa di w, nan moun fin pran. Nan depi cheri, talè vin sou. Tèlman renmen kaka, m pa ka bay bouton sa vre non menn.